Bonjou, kijan nou ye? Say bonjou, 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 bonjou. So, jodi a se samdi. M pral montre nou ti woutin mwen lè samdi. So, m byen kwè ke li 10 è la, paske lè vandredi m toujou dòmi a 4 è di maten. Non, I mean, lè samdi m toujou dòmi a 4 è di maten. Paske mwen al travay, m al travay, epi mwen sot travay a 4 è di maten. So, m leve a 10 è chak samdi pou m prepare m pou m al travay, pou m prepare ti pitit mwen, avan mari m nan gentan vini. Bou! Bou! Avan mari m nan gentan vini, epi pou mwen menm pou m kapab retounen travay, paske lè wikenn, mwen plis travay nan nwit. So, ann swiv. Ok, premye bagay, jan n ap gade an la, m poukont mwen sou kabann nan. M poukont mwen sou kabann nan, se paske mari m gentan al travay. Mari m nan al travay lè samdi a 8 è di maten. So, li just leve, li prepare, li ban m yon ti bo, epi li al travay. And then, boutèy sa ki la, bibon an, ki la, matmwazèl nan gentan bwè yon bibon lèt pou maten an. Paske chak maten depi l leve, li toujou l ap kriye pou lèt, pa vre, bebe? E pa bon, toujou ap kriye pou lèt, pa vre? So, m gentan ba l bibon lèt li pou maten an la. And then, li te fè yon ti dòmi. Epi, depi w fin ba l bibon lèt li, li rete l kouche la, li pouse pye l, li pouse pye l, li jwe kont li, apre sa, li fè yon ti dòmi ankò. So, kounye a, li toujou leve a 10 è, paske m toujou gen tandans leve a 10 è. Epi, gen de pafwa lè l ap kriye, mwen konn just ba l tete, paske m ba l ti tete tou. Ou konprann? Paske tete an bon pou timoun nan. So, kounye a m pral leve, m pral desann kabann nan. M pral prepare matmwazèl lan, and then, pou m prepare tèt mwen. So, premye bagay m fè chak maten, se mete yon boksè sou mwen. Paske m konn kote m ap jwenn boksè mari m nan, m just pran yo voye yo sou mwen. Men m gon pakèt pantalon la, ti bout pantalon, m just fò m al chache yo, m pa konn kote m pral jwenn yo, yo melanje nan tout rad yo la. So, m mete yon boksè, m mete yon mayo, and then m pral chache rad bebe. Aktyèlman, m gentan chache ti rad m mete pou li la. M mete rad li yo la, m pral clean li, epi chanje rad li, epi m pral ba l manje yon jèbè, and then vant li ap plen, epi m pral mete l kouche. Wouuu! Kounye a li 10 è 15, matmwazèl mwen an pare. Yeah! Matmwazèl mwen an pare, ti pitit mwen an tèlman renmen fè bri. M mete ti chichi sou li, paske mwen menm m tèlman renmen chichi, ou konprann. Gade diaper la, sa e diaper m sot chanje la. Ya, matmwazèl mwen an pare. Lia, Lia, Lia. Ta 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 ta. Ta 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 ta. So, kounye a mwen menm, m prale devan ansanm avèk li, m pral wè si m te ka ba l manje, apre sa, m pral wè si m te ka manje yon bagay, and then, m pral rele pitit mwen an Ayiti pou m wè kijan l ye, m pral pale ansanm avèk mari m nan. Ok, jan nou ka wè lan kounye a la, m mete li nan bèso l, m mete ti jwèt sa devan l, li renmen ti jwèt sa anpil paske ti jwèt la chante. So, m ap tou pwofite de ti tan pou m kouri clean la. Tout sa k pa nan plas yo pou m mete yo nan plas yo. Li p ap pran m anpil tan, l ap pran m apeprè 10 minit. M pran 15 minit pou m prepare li a, and then m ap pran yon 10 oubyen yon 15 minit ankò pou m prepare la, 'cause lakay mwen pa vrèman sal. M toujou kòmsi ap mete bagay nan plas yo. Sa se ti gason m nan. So, m toujou ap mete bagay nan plas yo, sa vin fè ke la pa vrèman sal, li p ap pran m anpil tan pou m clean la. Pou kounya, m gentan fin clean lakay mwen. So, m pa janm vrèman gen anpil bagay ki sal, paske m pa yon moun ki gen tan. M se yon moun ki al travay anpil. M travay anpil, epi m toujou kòmsi gen ti biznis sou kote m ap fè. Jodi a la m gen chans paske li fè bon tifi, m leve m prepare l, manje la. So kounya m pral ba l manje, epi m pral wè si m te kapab mete l dòmi, pou mwen m kapab al benyen, epi pou m kapab manje. Yup. M pral ba l jèbè. M konn ba l jèbè banana paske m renmen banana anpil, ansanm avèk apo an. M renmen apo an paske apo an pa vrèman dous. Apo an pa vrèman dous. 'Cause li gen 4 mwa, li pral gen 4 mwa kounya. M pral kòmanse ba l manje, m pral kòmanse ba l nourisòy, m pral kòmanse fè lòt ti manje pou li. 'Cause m te vle rete tann jiskaske l gen 5 mwa, men m p ap kapab, m p ap kapab. M ba l tete, le plus souvent m ba l tete nan nwit, m ba l lèt lajounen, and then m fè ti manje a, m ba li ti jèbè an. Lè l grangou vrèman m ba l ti chèlbè a. Men depi m ba l tete, li tete a kenbe l. Ou wè sa m di w lan? So, m pral kòmanse ba l manje vrèman, vrèman soon. Yo te di m pou m te rete tann 6 mwa pou m kòmanse ba l manje. No. M ap kòmanse ba l bagay ki gen sèl vrèman, vrèman soon paske li pa bon mwen, mwen ti jan fale m fatige. So, lè m vini pou m ba l manje, epi lè swa l toujou ap ret tann tete a. So, sa vle di, li pi fasil pou mwen si m ba l manje, m ba l bibon an, m konnen li bwè on 5 ons, on 6 ons, epi l kouche l dòmi. W al manje manman. Manje, manje manman. Ew. Hold on, baby. Hold on, hold on, hold on. There you go, there you go, there you go. There you go, manman. Ay, So, piske Lia poko sou dòmi, m gentan fin ba l manje, m ba l yon ti bibon, m fè yon ti bibon pou li menm, lèt lan pa menm vrèman bwè. Li just manje yon ti kal jebe. So, m pral wè si mwen menm si m te kapab chache yon bagay pou m manje, paske m grangou tou, ou konprann, fò m manje. Men le plus souvent, m pa fè manje lè samdi, paske m travay tout nannuit lè vandredi. So, m toujou fè manje lè vandredi, m kite l pou samdi ansanm avèk dimanch. M pa moun ki konn kite manje m rete pou 3, 4 jou, paske m pa ka manje manje konsa, ou konprann? Sa vin fè ke chak 2 jou m toujou ap fè manje, si manje a pa bon, m just jete l. Paske Ayiti m fèt, m leve nan fè manje chak jou, so m pa ka vrèman nan fè manje chak 3, 4 jou, like, m pa kapab. Sa pran anpil tan, men m fè l paske m renmen manje ki, aw, m renmen manje ki frèch frèch. So, m pral manje yon ti sereyal. M fè manje wi, men manje m fè yè lan li la. Avan m al travay pita, m ap just manje yon ti kal, men pou maten an la, m yon ti jan vle manje yon ti sereyal. So, m pral wè si m a manje. Apre sa, m pral wè si m te ka met ti pitit sa a dòmi. Li poko sou dòmi. Yo toujou di, depi yon timoun clean, ou benyen l, ou chanje diaper l, ou ba l manje. So, kisa l rete pou l fè, se dòmi. Si timoun nan pako nan rale, si timoun nan poko kòmsi nan jwe anpil, se dòmi l dòmi. So, m fèk fin manje, m fin manje ti sereyal mwen. Lia gentan dòmi. So, m byen kwè kounye a li midi. Kounye a li midi, Lia dòmi. M pral bare l sou kote l yo la pou l pa tonbe, kòmsi si l ta woule. Epi mwen menm, m pral benyen. M pral resi benyen a midi. M pral benyen. Now, m fin benyen. M lave cheve m. Le plus souvent, m lave cheve m chak 2, 3 jou. Since m koupe cheve m kounye a pou m te kapab fè bagay mwen yo pi vit, ou konprann? M lave cheve m chak 2, 3 jou. So, m fin lave cheve m, m fin benyen. Lia still ap dòmi. Yes. Lia still ap dòmi, and then, m pral wè si m te kapab dry cheve m. No, seche l. So, since m pale kreyòl. M pral wè si m te kapab seche tèt mwen, epi pou m fè ti pli ladan yo, epi pou m fè ti makeup nan vizaj mwen. And then m ap vin montre nou kijan figi m sòti. Hi, I'm back! So, m fini. M fin fè cheve, m fè yon ti makeup. M fè makeup lan paske m pral travay. M pral travay, m byen kwè kounye a li ka 1 è. M pral travay a 6 è. Nòmalman, m toujou al travay a 4 è lè samdi. But du fait que jodi a mwen chanje schedule ansanm avèk yon moun, paske mari m nan ap busy nan travay, mari m nan se supervisor li nan otèl. Ay, oh, li sot leve nan dòmi. Ok, yeah, du fait que mari m nan ap busy jodi a, li p ap gentan vini a lè. Konsa tou l ka vini a lè. So, lè samdi, li toujou konn vini a 3 è, 3 è 30, epi mwen menm m al travay a 4 è paske m travay 8 minit. 8 minit away, sa vle di, pou m kondwi m al nan travay mwen an, li pran 8 minit. Yeah, so m fin fè figi m, m fè cheve m. There you go. And le plus souvent, lè m nan ti tan pou m pran, pou m fè ti makeup mwen yo, Lia konn leve. So, tankou kounya la, apèn m ap fini, se apèn l ap leve. Sa vin, ay, Fè ke m oblije, m ta pral fè lòt ti bagay sou do zye m, m just di, ah, m p ap fè l paske manman m leve, manmi, manmi m leve, manman, manman m leve, manman, manman m leve. So yeah, thank you guys. Thank you paske nou gade videyo a, thank you paske nou ap sipòte m. So pou kounya la, m pral just chita, m ka gade yon ti film, m ka gade seri sou Netflix pou m fè lè an. And then m ap ba li bibon. What else? Kisa ankò? Kisa ankò m pral fè? Just chita, epi avan m al travay, just manje, epi lè mari m nan vini, nou chita n fè ti pale, epi m al travay, m al wè si m te ka fè ti kòb la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil dèske nou gade videyo a, dèske n ap sipòte m. So, mwen vrèman apresye sa. Pataje li, share li ansanm avèk zanmi nou. Si gen yon bagay nou pa renmen, comment below, fè m konnen. And then give me a thumbs up, ban mwen like. Epi, nou ka comment below ki lòt videyo nou vle pou m fè, and then mwen menm m ap fè l. Alright, thank you so much. Bye.